chwa a pa t bon pou mwen, men m pa t gen lechwa, m te oblije, m te oblije. M renmen bizi anpil, men sa m pa ka sipòte, m pa ka sipòte sa, men m oblije, oblije, m oblije kite relasyon an. Paske sa, m pa panse kras gason ki t ap ka sipòte bagay sa. Si m koute kè m, m t ap toujou ret ansanm avè l. Paske m renmen l. Men, m panse ke m renmen l plis. M renmen tèt mwen plis. M pa oblije tolere sa. Paske m pa t janm, sèt m renmen l, men m pa t janm renmen l plis ke tèt mwen. Piske m renmen tèt mwen plis, men m pa gen lechwa. M oblije kite relasyon. Malgre tou, m ap toujou swete byen pou li. M pa ta renmen anyen mal rive l. E m swete m toujou gen zye sou li ap veye l pou anyen mal pa rive l paske m toujou vle bonè pou li. M swete lòt moun l ap pran an e ke moun nan konprann li e ke l renmen moun nan tout bon. E konsa li ka pa fè moun nan menm sa l fè m nan. Ouff. Ay. M renmen Sandou toujou men m pa gen chwa. M pa gen lechwa. Sa pase konsa ok men m pa kwè tou yon jou n ap retounen ansanm menm ke l ta vle l. M pa gen chwa. Ouff. Antouka. Sa fè yon bon moman m kanpe la wi. M ta eseye vire anlè a la m wè kòman sa ye. Eseye vire anlè a la. Bonsoir, demoiselle. Salut, monsieur. Kòman ou ye? M anfòm. E w va eskize mwen le fè ke mwen wè w kanpe. E pi mwen chwazi apwoche w pou m salye w. M espere ke sa pa si tan deranje w. Non, sa pa twò deranje m non. Ok, alò mwen ka apiye bò kote w? Pa pwoblèm. Dakò, mèsi bokou. Alò, di m non, pandan m ap vini an, m remake ke vizaj ou vrèman tris. E se poutèt rezon sa k fè mwen plis chwazi apwoche w lan. Paske m kapab di m se yon nèg de nati, mwen pa renmen wè moun ki tris e pe enpòt moun ki tris lan, m toujou prè nan nenpòt fason ke m ka ede l pou l simonte sa, m toujou prè pou m ba l èd mwen. Alò, èske sa m wè an se le ka? Èske ou tris vrèman? Ah! Bagay yo konplike. Ok. Kisa ki sitan konplike a se pwen pou w kapab tris nan nivo sa? Bon, m fèk rankontre w, m pa kòmsi fè w ase de konfyans pou m rakonte w sa k pase m yo. Ok, bon, mwen kapab konprann sa, mwen kapab konprann ke m mèt di se premyè fwa ke nou rankontre, e vrèman vre li enpe etranj. Men etranj kou etranje, e m pa kwè ke si ke ou gen yon bagay k ap ravaje w, donk m kapab di nou toude se Ayisyen, nou fèt Nou youn, nou sipoze kapab ede lòt, hein, pe enpòt pwoblèm ki l kapab ye, m kwè ke si w gen yon bagay k ap ravaje w, alò, m pa wè jis lefè ke m se yon etranje, ou pa si tan rekonèt mwen, ou kapab evite pale de sa ansanm avè m. M pa vrèman fè lòm konfyans ankò. Dakò, m kapab konprann e m eseye konprann sa w di a osi. E sa pral depan de eksperyans veki. Donk, m pa ka kondane w nan sans sa. Men se jis ke w ap toujou jwenn sa nan lavi. E osi gen de eksepsyon osi, ok? Pa bliye sa, gen de eksepsyon. Donk, sa m vle fè w konprann se ke tout moun pa menm. Ok? M konnen tout moun pa menm, men ou pa, lè w rive sou bon an ou p ap konnen, rive sou pa bon an tou ou p ap konnen. Bon, ok, dakò. M kapab di ke ou di de mo la, m kapab di ki gen anpil sans. Donk, li vrèman difisil pou idantifye yon moun jis a lèd de vizaj li, konpòteman l, tou sa. Men m kwè ke avèk letan, donk, w ap fini pa rekonèt moun nan. E san ke m pa pral twò lwen, m ap prezante m, non pa m se Michael, e ou menm ou se? M se Bizi. Bon, ok. Kòm m konsidere w deja kòm zanmi m, m ka fè w yon ti kal konfyans. Bon, mwen kwè sa osi, e se le ka. Byen, ok. M ap rakonte w li, epi ou menm tou ka pot konsèy pa w pou mwen. Dakò. Ok. M te gen mennaj mwen. Epi, li te renmen m anpil. M renmen l anpil tou. E yon bagay pase antre nou, se kisa l te ye? M te arive twonpe l. Men, twonpri an vin fèt akoz de, ou konnen lè w se fi w gen lòt zanmi fi k ap ba w konsèy. Epi, m toujou ta vle menm jan a medam yo lè y ap pale men kòman mennaj yo ye tou sa. Epi, m te koute konsèy yo a, epi sa mennen m, m twonpe mennaj mwen, epi li vin konn sa, li kite m. Se rezon sa k fè m tris konsa. Ok, bon, kisa m te ka di w la? Ou gen mennaj ou ke ou renmen, m kapab di, si ou renmen yon moun, donk ou renmen l a 100 pou 100. Ok, jis le fè ke ou wè zanmi w yo ap pwofite le tan, epi ou chwazi sakrifye mennaj pa w la, jis pou w kapab fè menm bagay ansanm avè yo. An gwo, m kwè se sa. Se sa k rive. Ok, bon m kapab konseye w, so nou tout fè erè. Nan lavi w ap toujou jwenn sa, w ap toujou jwenn de bon jou, de move jou. W ap toujou jwenn bon chwa, move chwa, tou sa. Men, le trik lan, se aprann yon leson apwopo de sa ki pase an. Ok, e m kwè ke leson sa ou gentan aprann li. Paske ou gentan aprann ke ou pa t sipoze al twonpe mennaj ou. E m kwè ke sa ap rete yon sikatris. Le fè ke li menm li vin kite w kounya, m kwè ke se yon bagay ke ou pa prèt a oubliye. Men fò w kapab simonte sa. Fò w simonte sa. Donk, le mal est déjà fait, wi, sa k fèt la ou pa ka korije l deja. Ou pa ka korije l ankò, wè sa m di w lan. Paske li menm li pase deja. Sèl mwayen pou korije sa k fèt lan, se leson ke ou tire apwopo de li menm pou di ke sa pa gen dwa fèt ankò. Ok, alò m pa wè pou ki rezon pou oblije se tris. Menm jan m di l on fait tous des erreurs. Wi men pa bliye m te te renmen l anpil e m toujou renmen l. Se rezon sa k fè. Mwen konnen, men ou menm osi fò w konnen ke li pa fasil pou li osi. Li pa fasil pou li. E paske mwen menm osi, mwen te viv yon sitiyasyon konsa deja. Ah bon? Donk, se pa yon bagay ki fasil pou di konsa trap di. So, lè w aprann ke mennaj ou ap twonpe w, se pa yon sèl pati de ou menm, tout ou menm, m kapab di tout ou menm brize. Donk, se pa yon bagay ki fasil a sirmonte. Men ou menm ou pa sipoze twouve w nan yon sitiyasyon kòm sèlsi. Kòm mwen wè ou te deja afon ap panse, e mwen menm osi se yon kote ke m prale, m kwè ke sa t ap fè m anpil plezi si ou te pataje nimewo w ansanm avè m, kòmsa m kwè ke nou t ap rete an kominikasyon. A yon sèl kondisyon. E lakèl? Ami. Pour l'instant, ça va. Ami pour toujours. Bon, m prefere ke nou di pour l'instant. Oh. Antouka. Ok, alò. Ok, te di m ki non an se Bize. Wi, se sa. Ou a call mwen, fè m konn se ou. Ok, dakò, m p ap bliye fè sa. Ebyen, mwen kwè ke se te yon plezi. Sa te fè m plezi kwaze w. M kwè ke nou p ap tade wè ankò. Paske yon fwa ke m rive, m ap fè w konnen epi m ap rele w pou n kapab anchene konvèsasyon enpe plis, ok? Byen dakò. Ebyen, deja pase yon ekselan aprèmidi. Ou menm tou, mèsi. Dakò, dakò, mèsi bokou. Dakò. Si, ou pa manke damou vit, yon sèl kou ou gentan damou konsa. Avèk kilè n ap wè la? Paske m gentan anvi wè l. Èske m prè pou m renmen la? Èske m prè pou m renmen la? M prè pou m renmen non. M ka jan l esplike m bagay yo la. Si m pa, m ap nik lage m on kraze la menm. Paske m pa sou bagay serye la. La m jwe yon grenn kraze m poze. Gèt. Yo, sa k gen la menm? Yo, ou konnen koze. M pa ba w respè paske ou konnen nou pa abitye, ou konprann, nou pa zanmi men. Monchè, m wè w lontan ou nan katye a la menm, m wè w nan zòn nan, ou toujou poste w pou kò w, ou trè senpa menm, trè pal. Ou konprann? M di a, ok, omwen ou ka yon moun kòmsi m ka fè kredi. Ou konprann? M di a, bon, m eseye pwoche w menn, ok, m kòmsi m te ka kòmsi chache yon ni ansanm avè w paske mwen m la, m la lontan, m pa kòmsi gen twòp moun. Avan sa, pou m kòmsi si m gen yon pwoblèm, si m gen yon bagay, pou m ta rakonte l tou sa. Epi m di a, bon, m pwoche w, ou konprann, omwen m pa konnen jan m, pa rapò avèk jan m wè w, ou konprann, m di a, si m gen yon bagay petèt nou ka pataje l antre nou bagay sa yo, epi nou kontinye menn, ou konprann. M pa konnen si sa ap deranje w menn, ou konprann. M pa konn si w abitye wè m nan zòn nan la tou bagay sa yo, mwen menm, bon, jan m wè w, m wè w kòmsi apeprè gen menm tanperaman ansanm avè m, bon, m pa konnen si se yon imaj w ap eseye vann, si dans la vraie vie ou pa konsa vrèman, bon, m di bon m eseye, ou konprann, pou m, paske m byen bezwen sa menn, m byen bezwen yon moun kòmsi pou m te ka kòmsi pale, yon patnè, ou konprann. M pa konnen menn si sa ap fè w plezi menn pou m te ka, m pa konn si w konn abitye wè m. Bon, yeah, m gentan alèz, m gentan ok, m tande sa w di an menn so. E mwen menm osi, m te remake w lòt bò an dènyeman so. M pa ap di jan w wè m ye a so, se yon nèg konsa m ye menn, m toujou cool, m toujou poze bagay so, m pa nèg ki nan pale menn. Ya, ya, m wè sa, m wè sa. M toujou poze, m toujou resan. Ok, ok. Si w wè ke, si w bezwen yon patnè pou pale menn so, esplike kèlke fè. Pa gen pwoblèm, so la, se nan menm zòn nou ye, bagay la se kesyon de jèn kore jèn, ou wè sa m di w la. E imedyatman gen yon estaf jèn, m kapab di, nan yon zòn, yo sipoze antreprann de konvèsasyon antre yo menm. E m kwè ke alèd de konvèsasyon sa yo kapab menm arive fè zòn nan avanse tou sa. Ou konprann sa m di w la non? Ya, m konprann, m konprann. Yeah, yeah, bon, m kwè ke pa gen pwoblèm non, so nou ka patnè. Monchè, m byen kontan, m byen kontan paske m wè w gen ide sa yo. Bon, sa montre m o fon vrèman, moun m te wè, m te wè de aparans lan, bon, si li pa twonpe m vrèman, ou konprann? Bon, li pa yon pwoblèm non G, so ou kapab wè mwen, se pi devan la m rete menn, se pi devan la m rete. Ok, mwen m rele Sandro baz. Ou konprann non, ou ka rele m Sandro paske se konsa tout moun rele m. E pa yon pwoblèm non, so mwen m di ou ka rele m Michael menn, so. Ok, m kontan, m kontan paske m te toujou bezwen. Wè, m te toujou, paske nan zòn nan la nou ye. M di bon, si m wè w la, ou konprann, m wè kòmsi tanperaman w jan w ye. M di a, monchè, bon, nou ka pale pou sa. Ou konprann, paske nan vi an, w ap toujou bezwen gen zanmi. Bon, wè, wè, wè. Paske ou pa janm konnen, ou pa janm konnen. Ou konprann, gen dwa pi devan, ou gen pwoblèm, se zanmi sa ki ede w, tou sa, se, ou pa janm konnen. M di a, monchè, li t ap nesesè, li t ap enpòtan, epi pou m te pwoche w, pou m te fè w pa de sa menm. Ebyen, bro, pa gen pwoblèm, m di w deja pa gen pwoblèm, so menm nenpòt lè a, nou ka toujou devlope dè tèz antre nou menm, bagay sa yo, kapab devlope kèlke pwen. Bon, m kapab di w, e m pa si tan okipe, so nenpòt lè ou kapab bezwen m, se menm jan m di w, se devan la m rete menm, so ka toujou still. Ebyen, monchè, mwen m pa pèdi, nou pa pèdi tan non menn. Monchè, m te tou gon bagay menn nan vi m. Paske, sa fè lontan menn, m te gen bagay sa menn. Monchè, ou konnen, m pa t gen moun pou m te di l. M di a, si petèt jan w pale avè m, ou konprann, jan w ye ansanm avè m, m ka tou eseye rakonte w li menn. Monchè, yon bagay k ap ban m pwoblèm, yon bagay k ap ban m pwoblèm depi lontan menn. Ou konprann? Yon bagay k ap ban m pwoblèm, sa gen apeprè yon mwa. Epi mwen, m te gen yon ti mennaj, tou sa, epi m te renmen l anpil. M p ap ba w manti menn. M te renmen l anpil, anpil, anpil. Men m pa konnen pou yon rezon oubyen pou yon lòt, men li chwazi twonpe m menn. Ou konprann? Ou eseye konprann sa, yon moun ou renmen, ou renmen anpil epi l chwazi al twonpe w avèk yon lòt nèg. E kòmsi mwen menm, m toujou ba l tout sa l bezwen, m ba l tan, tou sa, ou konprann, tout sa l bezwen, tout jan l vle ye, m toujou alèz ansanm avè l. Men l pa wè lòt chwa ke al twonpe l. E sa k pi grav la ankò, li aprann mwen ke, monchè, sa, m pa, monchè, ba yo anpil. Sa m pa oblije di w li menm. Monchè, paske ou konnen, fò, menm si e mennaj moun nan te ye, ou konprann, de tout fason, si ou pa ka rayi l, ou te oblije kòmsi fè rezèv nan ba yo. Ou oblije kòmsi ap rakonte, ou konprann, moun tout bagay. Ou konprann? Monchè, m kapab di w apa, e nasyon k rele fi a menm, se yon nasyon konsa l ye apa. Konsa l ye, sa ou konn sa k pi mal nan sa menm, se ke ou gen dwa la, w ap byen pran swen fi an, bagay sa, ou toujou la pou li menm. E moun la l twonpe w la apa. On minim bagay menm, se on minim bagay. Pwoblèm, pwoblèm. Bon, m kapab di fi a yon bagay ou prèske pa ka konprann, ou prèske pa ka konprann fi menm. M kapab di, e fi a yon bagay li prèske pa konn sa l, li pa konn sa l bezwen vrèman vre menm. Li pa konn sa l bezwen vrèman. M pap ba w manti menm, m pa poko wè m nan pran lòt fi a vre non. Bagay serye menn. Ah, ebyen, tan fi a pa gen seri ladan. Wi, m prefere, m prefere pou kò m. Se jèn ou ye bagay, so still rele sou kò w menn, epi so, keep up, epi gade, gade, kenbe rèv ou menn, so. Gade ou gen dwa menm moun ki te rive kite w twonpe w avèk yon lòt moun bagay sa, epi gen dwa se li menm avè w, e aprè ki vin eseye konkeri w menn. Egzakteman, egzakteman. Sa m di w lan. A di bagay la se yon pasaj li ye, w ap toujou jwenn sa nan lavi, w ap toujou jwenn sa. Se pa yon aza li ye. Bagay sa yo toujou rive menn. Mwen menm jan de bagay sou m kapab di bagay sa yo rive m deja baz. Ah, yo rive w deja? Bon, pa tout bagay, bagay sa yo rive m deja. Ah, men prèske tout bagay, men sa, men sa, men sa m vle fè w konprann, men sa m vle fè w konprann baz. Bagay sa se yon pwoblèm wi, apa, yon pwoblèm menm. Ah, monchè. Eben, monchè, m te byen kontan. Eben, e pa yon pwoblèm. Mwen panse n ap kontinye pale kòm e la nou tou ye menm, ou konprann? Bon, wè, wè. Mwen se chak lè youn bezwen lòt, ou konprann, mwen m toujou wè a, ou konprann, m trè cool. Ou konprann, ou ka just, si w bezwen yon bagay, depi m genyen l, n ap pataje l. Bon, wè, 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 se sa ki yon amitye osi, men. Pa gen pwoblèm, non. Men pa gen pwoblèm. Men n ap pale, wè. Dakò, dakò, man. Yeah. Ok, ok. Ti m pale. E, ou anfòm? Bon, e, menm si ou pa mande m si m anfòm tou, men mwen m anfòm. M panse, sa ki pral bizarre, se paske mwen avè w, malgre tout bagay ki te pase, mwen avè w, m santi kòmsi toujou gen yon koneksyon tou sa, ou konprann, menm jan m te toujou di w, m renmen w e m te renmen w, e m ap toujou renmen w. Kidonk, m panse ke li te esansyèl. Sa m t anvi di w la la, pou m te kanpe w, m te menm vin veye w menm. Kanpe m te kanpe la, m fè yon bann tan ap veye w. Ou konprann, pou m te veye w epi pou m te just vin di w. M swete w espere, m espere ke w ap tande m e w ap konprann nivo lanmou ke m gen pou ou. E dizon se pa tounen m ap mande w tounen. Èske w prè pou w tande sa m di w? Ok, m ap tande w. Avan tou, ki bò w pral la? M ap rive yon kote yon zanmi m ki wè w a. Pral kot mennaj ou? Ou pa avè m ankò nan kisa sa konsène w? Non, men m konnen. Non sèlman m konnen ki bò w prale, e m konnen moun ou pral kote l la, m konnen l trè byen. Ou konnen l trè byen. Egzakteman. E sesi, m pral di w yon bagay, petèt ki ka etone w. Ou wè moun ou pral kote l la, ou panse l renmen w, poutan e pa vre l pa renmen w. Talè, pa di m se defann w ap chèche defann, w ap chèche yon twou vid pou w mande m tounen non. Se pa chache twou vid. Ou konnen m deja depi lontan, m se yon moun ki dirèk. Si m t ap chache sa, m pa oblije, m pa kwè se chemen sa m t ap oblije pase pou m te di w sa. Se paske m estime ke l trè enpòtan, m renmen w, m toujou vle byen pou ou, m te toujou di w sa. Nou gen dwa pa ka ansanm ankò, men m p ap janm vle mal pou ou. Ok Sandro, kot kiyès m prale? M di w deja, kot moun ou prale a m konnen l trè byen. E sesi l pa renmen w. E sesi m p ap konseye w pou w ale kote w prale. Kòman w fè konnen l pa renmen m? Paske m konnen. E si w te ka refize ale kote ou prale a, ou t ap fè m byen anpil. E si w te ka menm, si w te ka menm koute e koupe kontak ansanm avèk moun sa, li t ap fè m byen anpil. Pou m koupe kontak ansanm. E m gon rezon, m gon rezon byen detèmine ki fè m di w sa. Pa bliye m di w m toujou, m toujou vle byen pou ou. Sèt m gen dwa kòmsi pa, kòmsi pa ansanm avè w ankò. Men toutotan m wè kòmsi m wè, m wè kè w kontan, se ap yon plezi pou mwen. Kidonk m p ap konseye w ale. Paske kote w prale a, gon pyèj ki byen, byen, byen chita k ap tann ou. Ebyen, ou te nan konplo a tou? M te ladann. An, m te nan yon konplo pandansetan m ap veye w la pou m evite w de sa. Ou ka trayi baz. Sa p ap janm fèt. Ebyen, antouka, sa w gen pou di m nan, di m li non. Ban m di w. Ou wè kote jenòm ou prale a, li pa renmen w. Li jis kòmsi vle tire yon revanj, bon m pa konn pou ki rezon, paske m t ap pale avè l. Li just vle tire yon revanj, ou konprann? Li kòmsi banm, l ap eksplike m yon ta de choz, yon ta de bagay, kote ke li gen randevou ansanm avè w. pou vin lakay li. E l ban m lè a, tout bagay, li ban m jou a. E se yon moun kòmsi m alèz avè l. Konprann? Byen cool, bon, nou pa gen anpil tan depi n zanmi. Men m trè emu, m trè, bon, m etone anpil. M etone anpil pou jan kòmsi m wè, pou kòmsi jan m wè misye ap esplike m bagay la, epi se egzakteman. E m oblije kreye yon fason pou m epanye w de sa. Ou poko janm di m kisa non. Oh, m ap tann. M ta renmen konn kisa. E se si m ta di w, si m ta di w, m ta di w, ou p ap kwè. M prefere ba w prèv pito. Ou panse, ou konnen depi lontan m se yon bagay m renmen anpil. M pa just renmen pale konsa konsa. M just plis renmen ke. Lè m ap konseye w, eseye tande sa bro. Ah monchè m pap baw manti ava, m pap baw manti men sa w esplike m nan ava bagay sa rive m deja menn, sa w rive m deja m kapab di w se yon okazyon m tap siveye ava, se yon okazyon m tap siveye paske gon demwazèl ke m te renmen ava, demwazèl ke m te renmen so m te tèlman alèz avèk manzè menn epi sak pase manzè vin lakay mwen yon fwa menn so m konnen li te alèz a bagay so, so li te alèz ak tout bagay ki anndan menn epi so li antre li pou l vini avèk je pou mwen bagay sa yo ava. Oh manzè manke touye m menn. Manzè manke touye m aba. M di w se pa yon ti pitit ki gen anndan pandan l ap fè bagay lan ti pitit lan gentan fè videyo an epi li gentan sòti vin montre m aba se pa sa m t ap nan cho aba. Ak fè m di w manzè m sot kwaze la menn manzè m sot kwaze la aba. Si m mèt di se jou m ap konte menn se jou m ap konte menn se jou m ap konte w ki pran randevou a manzè aba epi m tou fin avè l menn. Paske sa k te manke rive m nan aba sa k te manke rive m nan menn fò m tire sa kanmenm fò m tire sa kanmenm paske. Alò, men m konn vwa sa. Egzakteman. Kidonk, moun ou pral kote l la, egzakteman, se vwa l. E kòman w fè arive anrejistre? Kòman m fè anrejistre? Bon, m itilize taktik mwen paske m te vle, m te gentan konnen se kote w, se ou menm sa pral rive. Bon, m itilize yon taktik kanmenm pou m te fè anrejistreman. Paske m konnen, di w sa, ou pa t ap kwè. E se si ou t ap prale kanmenm. E sa t ap rive w. M te oblije fè sa yon fason pou w te ka kwè. Kidonk, m pa konnen kijan w pral fè sa ou menm. Antouka, Dye mèsi m te kwaze ansanm avè w paske. Ok, Dye mèsi kanmenm. Si w pa t ban m prèv lan tou, franchman m pa t ap kwè. M te gentan konn sa, m te konn sa. E sèl bagay m ap di w, ou mèt just kenbe telefòn nan, m ap tann li ba. Paske m konnen, m konn kay misye, m di w m alèz avè l. M konnen l pa ret twò lwen la. Kidonk, w ap just ale a telefòn nan, epi pou sètifye l. Men tout bagay ou konnen l deja, epi pou fè sa w gen pou fè, e apre sa, m panse ke w ap pran telefòn nan ban mwen. Oh, cheri, tann yon bon moman la. Bon, ann antre, sa fè yon bon moman m ap tann. Non, m pa p antre. Men kòman sa, ou vin lakay mwen, alò m twouve l lojik pou w antre, cheri. Non, sa va. M p ap twò rete. Se sa, kòman w ye? Bon, m kapab di mwen trè byen gras a Dye, ou menm sa va? Ou pase jounen an anfòm? Bon, m kapab di jounen an te trè byen gras a Dye, men li pa t fin twò fin oke paske m potko wè w. M ka poze yon ti kesyon, silvouplè? Bon, wi, m kwè sa. Èske w renmen m? Men byen si, evidamman. A konbyen pousan èske w t ap mete m? Bon, m kapab di so, m renmen w a 90 pousan paske m pa janm fin renmen yon moun a 100 pousan. E rezon ki fè m pa fin renmen yon moun a 100 pousan se ke si moun nan ta rive bay vag oubyen ta rive gen yon trik ki pase pou sa pa twò fè enpak sou mwen. Men m kapab di ke mwen renmen w a 90 pousan. Men poukisa w poze m kesyon sa? Non, sa va. Men de retou m ap di w gen rezon pou renmen m a 90 pousan. Ok. Ou si ke sa va? Wi, sa va. Se paske w renmen m ki fè ou prepare sa a pou mwen an. E kisa w pral. M pap ba w manti Ava. M pap ba w manti menn. Sa w esplike m nan Ava, bagay sa rive m deja menn. Sa rive m deja, m kapab di w se yon okazyon m t ap siveye Ava. Se yon okazyon m t ap siveye. Paske gon demwazèl ke m te renmen Ava. Demwazèl ke m te renmen so m te tèlman alèz avèk manzè menn epi sa k pase manzè vin lakay mwen yon fwa menn so m konnen li te alèz a bagay so so li te alèz ak tout bagay ki anndan menn epi so li antre epi pou l vini avèk ji pou mwen bagay sa yo apa bon manzè manke touye m menn manzè manke touye m apa m di se pa yon ti pitit ki gen anndan pandan l ap fè bagay lan pitit la gentan fè videyo an epi li gentan sòti vin montre m apa se pa sa m t ap nan cho apa. Sak fè m di w manzè m sot kwaze la menn, manzè m sot kwaze la apa. Si m mèt si jou m ap konte menn, si jou m ap konte menn, si jou m ap konte m pran randevou a manzè apa epi m tou fin avè l menn. Paske sa k te manke rive m nan apa, sa k te manke rive m nan menn fò m tire sa kanmenm, fò m tire sa kanmenm paske. Men, kote w jwenn, kote w jwenn vès sa? Si, ou wè travay misye menn, ou wè travay misye. Se poutèt bagay sa k fò m di menn m pa janm nan bagay fè zanmi menn paske depi w tande w nan fè zanmi menn nèg ap trayi w kanmenm menn. Mwen gade nèg la vini li vini eksplike m bagay mwen gade kounye a misye gentan ap vin pran vokal bagay mwen m byen pwograme menn gad gad kisa misye vin fè menn. Shit. Tout bagay konpri. Donk, ou konfime ke se verite m dakò. Donk, ou wè, si se pa t sa, m ka di si se pa t Dye avan tou, avèk mwen menm, si Bondye pa t itilize m, lè konsa, m ta di ou pa t ap la ankò non. E sesi, sèl bagay m ap di w, fè trè pridan avèk kèlkeswa moun ou pral genyen pou rankontre nan. Kit zanmi, bon menm fanmi w menm, m pa bezwen di w pou mennaj pou sa, ok? Fè trè trè pridan. E m panse mèsi. M ap tou, m ap tou siprime voice lan paske m te, m te just kite l sou telefòn nan pou m te, pou m te fè w, pou m te ba w prèv de sa m t ap di w la. Paske m konnen w pa t ap kwè m an reyalite. Ok, anpil mèsi wi. Bon, ou pa bezwen remèsye m, bon, m panse l ap pi enpòtan si w te remèsye Dye. Ok? Men m p ap ka rete non. Avan tou, silvouplè ou pa ka ban m yon dènye chans pou n kontinye relasyon nou? Non, m dezole cheri, m dezole, bon, menm jan m te di w la, m ap toujou vle byen pou ou, ok? Paske m pa vle kè m al brize ankò dezyèm fwa, ok? Li p ap pwodui ankò, m pwomèt ou sa. M konnen, m konnen, m konnen, ok? M panse ke w ap jwenn yon moun ki renmen w, yon moun ki k ap eseye konprann ou. M panse ke pwochèn fwa, w ava pran sa kòm yon egzanp, kote ke ou p ap Ou pap kòmsi fè moun mal konsa nan nivo ou te fèm mal la men mwen m pa vle ou fèm sa ankò e m pa ta renmen w al fè yon lòt moun sa. M pap fè w sa ankò, m pwomèt ou sa. Ok, m panse se te yon plezi e m panse n ap n ap re bon n ap rekwaze ankò s'il y a lieu ok orevwa e bonswa.